entènasyonal ye. Yon evènman ke Avan tou, m salye nou pou gwo travay n ap fè. E m panse lavi an swa se konsa l ye. Nenpòt erè w fè, kanmenm ou pral veye pi devan. M panse Al Violette pran 3 gòl, pou nou se vrèman difisil paske la nou gen 2 opsyon. Fòk nou byen bare pou n pa pran gòl e fòk nou bay gòl. Kidonk Violette t ap, nan tout sans, Violette t ap toujou pi alèz ke nou. Se egzakteman se sa k fèt. E pandan n ap jwe mye ke yo, e yo arive ba nou gòl pou yo mete n plis an difikilte. Bon, m panse se konsa lavi an ye. Sa w fè se li w wè. Bon, m panse pou mwen menm nou siperyè Violette, but malgre teren nou an vrèman difisil, malgre l difisil pou nou tou, e m panse an swa nou te siperyè, men kanmenm pou lonè triyonf nou arive ba yo 2 gòl, men pou mwen menm m pa satisfè paske imajine w nou twazyèm nan konpetisyon an, al pran 3 gòl deyò, pou mwen se yon gwo desepsyon. Nou kapab di triyonf elimine depi Pòtoprens? Kareman, paske foutbòl an swa se konsa l ye. E moun ki pran plis gòl nan jwèt la, moun sa pral afole. Kidonk tèt Violette te deja frèt depi apre 3-0 an. Donk, entènasyonal ye, se youn nan bon jwè chanpyona a gen, premyè pati chanpyona a gen la. Donk, ak ki objektif w ap jwe nan chanpyona sa a? Bon, jan m toujou di l nan tout medya yo, mwen menm, m pa panse menm jan a tout Ayisyen, malgre m se yon Ayisyen, objektif mwen menm se pou m fè talan m ban m yon ekonomi. Se sa m vize an premye paske m pa vle moun ap rele m atis, atis epi pi devan pa gen ekonomi. M panse ak ekonomi yon nèg ka atis. M ap jwe foutbòl ak talan m pou l met bagay nan pòch mwen jan moun yo souvan di l lan. Toutfwa, ou vle kontinye avèk ekip Triyonf lan? Bon, jiskaprezan m pa ko ka defini sa. Point d'interrogation. Bon, m panse foutbòl se jan m sot di w lan, men m ap jwe foutbòl pou lajan paske m wè yon pakèt bèl atis, bèl foutbolè k pase nan jwèt lan deja ki pa itil tèt yo anyen. Si yon nèg ou abandone lekòl ou pou jwe foutbòl, fòk foutbòl ka itil ou. Si gon lòt ekip k ap ban m ti goud anplis, sorry pou di yo, paske se djòb mwen, se foutbòl. Mwen renmen yo tou, men fò m gen bagay nan pòch mwen pou m fonksyone, paske demen fò m ka jere tèt mwen.